Enben, genyen de nouvèl dat pou de lòt manifestasyon nan peyi a. Se le 24 et le 28. Se 24 et 28 oktòb. Sa se de nouvèl dat ke opozisyon an kenbe pou gen manifestasyon nan peyi a. E fwa sa gen lè l ap fèt nan tout peyi a. Men, paralèlman, minis jistis la li ekri direktè jeneral lapolis la. Objè, rekòmandasyon, Monsieur le directeur général, dans le cadre de la mise en application du plan d'action coordonné établi par le Conseil supérieur de la police nationale en vue de freiner les actes de violence enregistrés à la capitale du pays lors des différentes manifestations et conformément au décret du 23 juillet 1987 sur les réunions publiques, notamment les articles 2 et 4, le ministre de la Justice et de la Sécurité publique vous enjoint de porter votre regard sur les recommandations ci-contre jugées pertinentes. Outre la notification exigée par la Constitution en vigueur et ledit décret, il est important que tout organisateur de manifestations publiques rencontre les responsables des services concernés de la PNH en vue d'établir le lieu d'attroupement si cela se fait sur place ou de rassemblement en cas de déplacement, accompagné ainsi de son itinéraire. M ap reprann pati sa a. M ap reprann pati sa a. Il est important que tout organisateur de manifestation publique rencontre les responsables des services concernés de la PNH en vue d'établir le lieu d'attroupement si cela se fait sur place ou de rassemblement en cas de déplacement, accompagné ainsi de son itinéraire. Toute autre activité en dehors de l'itinéraire préétabli sera sanctionnée. M ap reprann pati sa pou nou ankò. Toute autre activité en dehors de l'itinéraire préétabli sera sanctionnée. Il faut rappeler également aux organisateurs que l'article 4 du décret précité leur fait obligation de veiller au bon comportement des manifestants et participants, sinon ils seront responsables de leurs actes. Des consignes doivent être données aux policiers qui seront chargés de sécuriser les manifestants, de procéder à l'arrestation de tout individu surpris en possession d'armes à feu avec ou sans permis, d'armes blanches ou de tout objet susceptible de porter atteinte à la vie et aux biens des personnes. Confiant que ces recommandations seront suivies dans leur forme et teneur pour leur exécution, le ministre de la Justice et de la Sécurité publique vous renouvelle, Monsieur le Directeur général, l'assurance de sa très haute considération. Louko. Sou trak sa, Louko, m salye Alain Auguste Dedeo ki mande direktè jeneral lapolis la. E pa vre, e pa vre. Non, pou ta deplase l. Se pa ekri non, pou ta deplase l de depatman Lwès la, paske li p ap kapab britalize manifestan yo, li p ap kapab britalize manifestan yo, paske lè dwa imen ap poze kesyon, se li y ap poze kesyon. Ok? Sa pa vre. Mesye, gon bagay yo rele lapolis. Ban m di w. Louko. Toutan l pa fèt de fason fòmèl, ekrit, nou pa ka pran sa pou yon deklarasyon ki fèt. Louko, gon bagay yo rele lapolis. Men, non, men, antouka, an nou rete. Li l ap ekri l. An nou rete nan tout sòs. L ap ekri l, Jason. Bon, m pral rele Alain. L ap ekri Alain fè deklarasyon pèsonèlman. Se oubyen l fè l pa ekri oubyen li menm pèsonèlman, el rele piblikman. Men n pa ka pran l nan rezo sosyo kòm ta dwe bon bagay ke Alain di. Mesye Manuel, gon bagay yo rele lapolis. N ap rete nan nòt la, wi. Wi, n ap rete nan nòt la, men se avèk tristès. Alò, avèk tristès. Pa Pisikou. Kòm se yon pakèt fransè ki te pale Pierre Martin, an nou eksplike. Ou pran, gen de kote ou rete. Demokrasi. Ou repete. Trè byen. Donk, premye pati a, lapolis klè sou kesyon an. Non, lajistis. Lajistis klè sou kesyon an. Afè manifestasyon 7 tèt, 8 tèt la, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Dezyèmman. Li raple lapolis pou lapolis arete tout moun ki pote zam, ki pote zam avèk pèmi ou pa. Yeah. Ke l gen pèmi, ke l pa gen pèmi, ke l pote am blanch, kèlkeswa. Tande byen wi, tande byen, moun k ap òganize manifestasyon. Se sa ministè jistis mande pou lapolis fè. Li klè sou kesyon an. Kesyon manifestasyon 7 tèt, 8 tèt, myèl. Nan zam nan, ou ka reprann. M pral reprann li. Pou ministè de la jistis, pa gen bagay konsa. Ok? Bagay sa fini. Bon, kounye a, e senatè, depite an fonksyon ki avèk sekirite avèk yo? Talè, nou pral. Non, sa pa fè sa yo. Nou pral analize. Ok? Donk lapolis, ministè de la jistis. Al nan zam nan. Klè sou sa. Al nan zam nan. Al nan pati. Ok? E nou pral genyen Mèt Newton St Juste sou kesyon sa a. Al nan pati zam nan. Sa di ke fòk genyen, fòk genyen yon itinerè, sètadi yon pakou, yon pakou. Kòmanse yon kote k fini yon kote. Nan tout peyi di mond, nan tout peyi di mond, moun ki respekte tèt yo, se konsa sa fèt atravè lemond. Ok? Donk kesyon manifestasyon e myèl e krab k ap soti agoch adwat, ministè de la jistis di pa gen bagay sa pyès. N ap salye Fitzgerald avèk Wid ki branche emisyon sa, donk Orlando. Ok. Wid Nelson, nèg Bombardo polis. Trè byen. Nan kesyon zam nan. Depi w tande Bomad se manyòk. Bon manyòk. A wè, bon bagay. Zafè zam nan. Kay Luc Ferry. Ok. Des consignes doivent être données aux policiers qui seront chargés de sécuriser les manifestants de procéder, tande byen wi, des consignes doivent être données aux policiers qui seront chargés de sécuriser les manifestants de procéder à l'arrestation de tout individu surpris en possession d'armes à feu avec ou sans permis. Bon, ok. Louko, premye bagay, an nou pran 7 tèt la epi n ap vin nan sa. Ann al nan lwa tou. Ann al nan lwa. M ta renmen nou tonbe nan lwa. Kisa lalwa di? Ok, sa n ap pran avan. Sou kesyon manifestasyon. Ok, ok, Pè Maten, e tèmine pou nou. Ann tann Pè Maten, Ezayi, se sa. Bon, Ezayi, an nou fon rete nan lwa a, paske depi w repete lwa, se ke m konnen l danse nan tèt ou. Kisa lwa a di pou moun manifeste? Pou fon manifestasyon, kisa l di? Ou gen sèlman pou notifye lapolis, mande yo pou yo sekirize manifestasyon an, pwen epi ba. Kisa lwa di? Si yo vle. Non, m ta renmen tande. Nan konsiderasyon ki vin fèt la, nan sa, e li vle di yon lòt bagay. Non men, nou klè sou li. Nou klè sou li. Se sa. La, se kesyon manifestasyon 7 tèt, 8 tèt. Mentnan, si ap gen manifestasyon 7 tèt, 8 tèt, y ap chèche. Kisa yo rele manifestasyon? Non, men ou ka manifeste tout kote, Louko. Non, non, w ap bay. Li pa konsa, li pa konsa. W ap bay 8 pakou. Non, bay dezòd. Nou pa fonksyone nan yon peyi de bananiè, mesye. Non, nou rete nan nòt la, Ezayi. E pa dezòd, n ap rete nan nòt la. Mentnan, pou lapolis, pou ministè de la jistis, pou gen manifestasyon 7 tèt, 8 tèt, 9 tèt, fòk genyen 9 itinerè, 9 notifikasyon. Ok, ok. E pa di yo pa di pa gen, ou pa ka fè manifestasyon 7 tèt. Se sa konstitisyon an di. Fò n rete nan konstitisyon an. Dènyè manifestasyon an dat ki sot fèt la, e manifestan yo te bay yon pakou. Yo di n ap sot anba lavil, n ap fè otowout de Dèlma, n ap fè Petyonvil, n ap desann Boudon, lè n rive Boudon, n ap kontinye wout lan, n ap desann Chandmas, de Chandmas, n ap fè Pon Wouj. Mentnan, lè manifestasyon an rive Dèlma 60, lapolis di non, li p ap travèse, sa k pase? Yo pa t notifye yo? Li kraze. Li kraze. Non, e pa kraze non. Lapolis di yo p ap monte. Di yo p ap monte. Non, non, non. Kraze, kraze manifestasyon an ka kraze nenpòt kòman. M ka deside, manifestasyon an gen dwa deside, li wè, e kantite de moun li te konte genyen an, li pa genyen, li pa ka fè pakou ankò, li monte, li fè yon similak, e li fè yon lòt pakou, epi yo annik kraze pou kont yo. Yo pa vle monte. Ok. E nou te wè sa avèk senatè Beauplan deja. E se lapolis ki anpeche yo monte, ki vin fè, vin gen dezòd nan manifestasyon an. Ann rete sou nòt la, sou kesyon. Men kisa nòt la rele? Men moun ki fè nòt la, ou pa nan tèt li. Mentnan, li menm, kisa, se yon entèpretasyon n ap fè. Non, men klè, se analize n ap chèche analize nòt la. Mentnan, kisa moun ki fè nòt la, ministè de la jistis rele manifestasyon 7 tèt, 8 tèt? Se de sa pou nou pale, wi. E poukisa se kounye a ministè de la jistis? Stasyon. Enben genyen 2 nouvèl dat pou 2 lòt manifestasyon nan peyi a. Se le 24 et le 28. Wi, 24, 28. se 24 e 28 oktòb. Sa se 2 nouvèl dat ke opozisyon an kenbe pou gen manifestasyon nan peyi a. E fwa sa gen lè l ap fèt nan tout peyi a. Men, paralèlman, minis jistis la li ekri direktè jeneral lapolis la. Objè, rekòmandasyon, Monsieur le directeur général, dans le cadre de la mise en application du plan d'action coordonné établi par le Conseil. Se avèk tristès. Alò, avèk tristès. Kòm se yon pakèt fransè ki te pale, Pierre Martin, an nou eksplike. Ou pran, gen de kote ou rete. Trè byen. Trè byen. Donk, premye pati a, lapolis klè sou kesyon an. Non, lajistis. Lajistis klè sou kesyon an. Afè manifestasyon 7 tèt, 8 tèt la, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Dezyèmman, li raple lapolis pou lapolis arete tout moun ki pote zam, ki pote zam avèk pèmi ou pa. Yeah. Ke l gen pèmi, ke l pa gen pèmi, ke l pote zam blanch, kèlkeswa. Tande byen wi. Tande byen, moun k ap òganize manifestasyon. Se sa ministè jistis mande pou lapolis fè. Li klè sou kesyon an. Kesyon manifestasyon 7 tèt, 8 tèt, myèl. Nan zam nan, ou ka reprann. M pral reprann li. Pou ministè de la jistis, pa gen bagay konsa. Ok? Bagay sa fini. Bon, kounye a, e senatè, depite an fonksyon ki avèk sekirite avèk yo? Talè, nou pral. Non, sa pa fè sa yo. Nou pral analize. Ok? Donk lapolis, ministè de la jistis. Al nan zam nan. Klè sou sa. Al nan zam nan. Al nan pati. Ok? E nou pral genyen Mèt Newton Saint Juste sou kesyon sa a. Al nan pati zam nan. Men sa grav wi, Pierre Martin sot di l. Fòk genyen yon itinerè, sètadi yon pakou, yon pakou. Kòmanse yon kote k fini yon kote. Nan tout peyi di mond, nan tout peyi di mond, moun ki respekte tèt yo, se konsa sa fèt atravè lemond. Ok. Donk kesyon manifestasyon e myèl e krab k ap soti agoch adwat, ministè de la jistis di pa gen bagay sa pyès. N ap salye Fitzgerald avèk Wid ki branche emisyon sa, donk Orlando. Ok. Wid Nelson, nèg Bonbando polis. Trè byen. Nan kesyon zam nan. Depi w tande Bomad se manyòk. Bon manyòk. A wè, bon bagay. Zafè zam nan. Ok. Des consignes doivent être données aux policiers qui seront chargés de sécuriser les manifestants, de procéder, tande byen wi, Des consignes doivent être données aux policiers qui seront chargés de sécuriser les manifestants de procéder à l'arrestation de tout individu surpris en possession d'armes à feu avec ou sans permis. Bon, ok. Louko, premye bagay, an nou pran 7 tèt la epi n ap vin nan sa. Ann al nan lwa tou. Ann al nan lwa. M ta renmen nou tonbe nan lwa. Kisa lalwa di? Ok, sa n ap pran avan. Sou kesyon manifestasyon. Ok, ok, Pè Maten, e tèmine pou nou. Ann tann Pè Maten, Ezayi, se sa. Bon, Ezayi, an nou fon rete nan lwa a, paske depi w repete lwa a, se ke m konnen l danse nan tèt ou. Kisa lwa a di pou moun manifeste? Pou fon manifestasyon, kisa l di? Ou gen sèlman pou notifye lapolis, mande yo pou yo sekirize manifestasyon an. Tande l. Non, men, antouka, an nou rete. Li la fè l, li la ekri l. An nou rete nan tout sòs. L ap ekri Jason. Bon, m pral rele Alain. M ap ekri Alain fè deklarasyon pèsonèlman. Se oubyen l fè l pa ekri oubyen li menm pèsonèlman, l rele piblikman. Men m pa ka pran l nan rezo sosyo kòm ta di bon bagay ke Alain di. Mesye Manuel, bon bagay lapolis. N ap rete nan nòt la, wi. Wi, n ap rete nan nòt la, men se avèk tristès. Alò, avèk tristès. Pa Fisiko. Kòm se yon pakèt fransè ki te pale, Pierre Martin, an nou eksplike. Ou pran, gen de kote ou rete. Trè byen. Trè byen. Donk, premye pati a, lapolis klè sou kesyon an. Non, lajistis. Lajistis klè sou kesyon an. Afè manifestasyon 7 tèt, 8 tèt la, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Dezyèmman, li raple lapolis pou lapolis arete tout moun ki pote zam, ki pote zam avèk pèmi ou pa. Yeah, ke l gen pèmi, ke l pa gen pèmi, ke l pote zam blanch, kèlkeswa. Tande byen wi, tande byen, moun k ap òganize manifestasyon. Se sa ministè jistis mande pou lapolis fè. Li klè sou kesyon an. Kesyon manifestasyon 7 tèt, 8 tèt, myèl. Nan zam nan, ou ka reprann. M pral reprann li. Pou ministè de la jistis, pa gen bagay konsa. Ok? Bagay sa fini. Bon, kounye a, e senatè, depite an fonksyon ki avèk sekirite avèk yo? Talè, nou pral. Non, sa pa fè sa yo. Nou pral analize. Ok? Donk lapolis klè, ministè de la jistis klè sou sa. Al nan zam nan, al nan pati. Ok, e nou pral genyen Mèt Newton St-Juste sou kesyon sa a. Al nan pati zam nan. Sa vle di ke fòk genyen, fòk genyen yon itinerè, sètadi yon pakou ki kòmanse yon kote ki fini yon kote. Nan tout peyi di mond, nan tout peyi di mond, moun ki respekte tèt yo, se konsa sa fèt atravè lemond. Ok, donk kesyon manifestasyon myèl e krab k ap soti agoch, adwat, Ministè de la Jistis di pa gen bagay sa pyès. N ap salye Fitzgerald avèk Wid ki branche emisyon sa, donk Orlando. Ok. Wid, Wid Nelson. Wi. Nèg Monbardo polis. Trè byen. Nan kesyon zam nan. Depi w tande Bomad se manyòk. Bon manyòk. A wè, bon bagay. Zafè zam nan. Kay Luc Fleury. Ok. Des consignes doivent être données aux policiers qui seront chargés de sécuriser les manifestants de procéder, tande byen wi, des consignes doivent être données aux policiers qui seront chargés de sécuriser les manifestants de procéder à l'arrestation de tout individu surpris en possession d'armes à feu avec ou sans permis. Bon, ok. Louko, premye bagay, an nou pran 7 tèt la epi n ap vin nan sa. Ann al nan lwa tou da. Ann al nan lwa. M ta renmen nou tonbe nan lwa. Kisa lalwa di? Ok, sa n ap pran anvan. Sou kesyon manifestasyon. Ok, ok, Pè Maten, e tèmine pou nou. Kesyon manifestasyon 7 tèt, 8 tèt, myèl. Nan zam nan, ou ka reprann. M pral reprann li. Pou ministè de la jistis, pa gen bagay konsa. Ok? Bagay sa fini. Bon, kounye a, e senatè, depite an fonksyon ki avèk sekirite avèk yo? Talè, nou pral. Nan zam afe sa yo. Nou pral analize. Ok? Donk lapolis, ministè de la jistis. Al nan zam nan. Klè sou sa. Al nan zam nan. Al nan pati. Ok? E nou pral genyen Mèt Newton St-Juste sou kesyon sa a. Al nan pati zam nan. Sa vle di ke fòk genyen, fòk genyen yon itinerè, sètadi yon pakou ki kòmanse yon kote ki fini yon kote. Nan tout peyi di mond, nan tout peyi di mond, moun ki respekte tèt yo, se konsa sa fèt atravè lemond. Ok? Donk kesyon manifestasyon myèl e krab k ap soti agoch, adwat, ministè de la jistis di pa gen bagay sa pyès. N ap salye Fitzgerald avèk Wid ki branche emisyon sa, donk Orlando. Ok. Wid, Wid Nelson. Wi. Nèg Monbardo polis. Trè byen. Nan kesyon zam nan. Depi w tande Bomad se manyòk. Bon manyòk. A wè, bon bagay. Zafè zam nan. Kay Luc Fleury. Ok. Des consignes doivent être données aux policiers qui seront chargés de sécuriser les manifestants de procéder, tande byen wi, des consignes doivent être données aux policiers qui seront chargés de sécuriser les manifestants de procéder à l'arrestation de tout individu surpris en possession d'armes à feu avec ou sans permis. Bon, ok. Louko, premye bagay, an nou pran 7 tèt la epi n ap vin nan sa. Ann al nan lwa tou da. Ann al nan lwa. M ta renmen nou tonbe nan lwa. Kisa lalwa di? Ok, sa n ap pran anvan. Sou kesyon manifestasyon. Ok, ok, Pè Maten, e tèmine pou nou. Ann tann Pè Maten, Ezayi, se sa. Bon, Ezayi, an nou fon rete nan lwa a, paske depi w repete lwa a, se ke m konnen l danse nan tèt ou. Kisa lwa a di pou moun manifeste? Pou fon manifestasyon, kisa l di? Ou gen sèlman pou notifye lapolis, mande yo pou yo sekirize manifestasyon an, pwen epi ba. Kisa lwa a di? Si yo vle. Non, m ta renmen tande. Nan konsiderasyon ki vin fèt la, nan sa, e li vle di yon lòt bagay. Non men, nou klè sou li. Nou klè sou li. Se sa. La, se kesyon manifestasyon 7 tèt, 8 tèt. Mentnan, si ap gen manifestasyon 7 tèt, 8 tèt, y ap chèche. Kisa yo rele manifestasyon? Non, men ou ka manifeste tout kote, Louko. Non, non, w ap bay. E pa konsa, e pa konsa. W ap bay 8 pakou. Non, bay dezòd. Nou pa fonksyone nan yon peyi de bananiè, mesye. Non, nou rete nan nòt la, Ezayi. E pa dezòd, n ap rete nan nòt la. Mentnan, pou lapolis, pou ministè de la jistis, pou gen manifestasyon 7 tèt, 8 tèt, 9 tèt, fò genyen 9 itinerè, 9 notifikasyon. Ok, ok. E pa di yo pa di pa gen, ou pa ka fè manifestasyon 7 tèt. Se sa konstitisyon an di. Fò n rete nan konstitisyon an. Dènyè manifestasyon an dat ki sot fèt.